Nan dat 25 jiyè 2023 a, lapolis te vin arive arete Bourik de Latalay ansanm avèk yon lòt atis ki rele Pierre Kitan ansanm avèk anpil lòt moun ankò ki te akonpanye yo paske yo ta pral choute yon videyo. Daprè sa lapolis te fè konnen, yo te fè konnen ke Bourik de Latalay ansanm avèk tout zanmi l yo oubyen ansanm avèk tout lòt atis ki ta pral choute videyo a, se nan Vilaj de Dye yo ta pral choute videyo a. Aprè yo te vin mete moun sa yo nan prizon, Bourik de Latalay te vin pase plizyè jou nan prizon. Aprè anpil gwo demach ki t ap fèt, anpil gwo jounalis, avoka Bourik de Latalay avèk anpil atis ayisyen t ap mande liberasyon Bourik de Latalay avèk tout fanatik li yo, Bourik de Latalay te vin arive lage 9 out la 2023 a. Ebyen m ap envite w gade videyo a kote tout fanatik Bourik de Latalay te vin rankontre atis la. Li pa ka pale, kite l! Mèt Jérôme, Mèt Jérôme k ap pale. Mèt Jérôme k ap pale. Pale Mèt Jérôme. Pale Mèt Jérôme. Mesye, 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 mesye. Ekoute, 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 ekoute. Mesye Stel pa bon, li pa ka pale jodi a. N ap envite laprès. O moman ou n ap fè konferans de près la, n ap envite laprès vini. Nou wè eta sante l pa bon. Nou mande laprès konprann nou. N ap envite nou byento pou n pran pou n tande bourik la k ap pale. K ap di kòman kisa k ap andire anndan komisarya a. Pèmèt aske bourik la al lakay li, paske nan moman n ap pale a li pa santi l byen. M espere ke nou konprann. Ok.